Pou te di ke si Leta pa pran responsablite l, gon lè k pral rive, chak moun ki ret nan yon zòn, se yon chèf de gang w ap mande lè pou sòti deyò. E jodi an la, nou basically ap viv sa la. Wi. Men prediksyon sa, ki sans ki te fò ou? Non, ekout, se yon senp lojik dediktiv. Se menm jan ou kòmanse malad, pa vre? Ti bouton se chemen maleng. Ou pa pran mezi kil fo pou geri ti bouton, l ap tounen maleng. Ou pa pran mezi kil fo pou geri maleng nan, l ap tounen yon java. Ou pa pran mezi kil fo pou geri java, l ap ba w gangrenn. Ou betize ak gangrenn, l ap touye w. L ap touye w. Se klè. Or, il se trouve que peyi Dayiti, depi digdantan, se yon kolonn vwayou, delenkan, k ap dirije l. Se moun ki nan Leta a, moun ke w peye, ki pou ba w sekirite, se li ki fè gang yo. Ou konprann? Moun nou peye yo, se yo k ap fè gang yo? Wi, mais bien sûr, mon ami. Se sa, se pa de bagay moun ap di m, se bagay m viv, se an Ayiti m viv. E sa kòmanse depi lontan. Sa l ye, yo konnen yo pa vin delivre anyen pou pèp ayisyen. Fò yo teworize l, fò yo panike l. Sa k te fè Zenglen avèk Soulouk, sa k fè Makout avèk Divalye, sa k fè atache a militè, sa k fè chimè avèk gang, ak Lavalas, papa gang nan se Jean Bertrand Aristide, epi kounye a la, li vin devlope. Paske se devan m lè polisyè sa a kanpe devan Aristide, Christine Jeune, li di non m p ap bay akolad a yon chèf gang. Se arete m arete l. Paske ou pa ka prezidan yon peyi pou ap mande yon polisyè bay akolad a yon chèf gang. Non, paske chèf gang nan pa travay pou li. Paske se li kreyatè gang nan. Epi kounye a la, li di epi 2 jou apre yo jwenn ti madanm nan kadav, se yon pil fatra. Le message était clair depuis lors. Men jodi a la, misye ap pale de gang wi, ki peyi ap. Bon, m pa pale de eleman konsa, ça ne vaut pas la peine. Donk, se pou m di w, donk kounye a la, mesaj la bay kisa? Si moun k ap dirije peyi a montre w se ak gang li pral dirije, kounye a tout lòt klan politik di, a, si se konsa jwèt la ap jwe, pou m defann tèt mwen, m pral fè gang pa m. Tou. Trè byen. Aferis la li menm, pou l defann enterè l, li fè gang pa l, epi peyi a pouri tou. Trè byen. Alò, jodi a, pandan n ap pale de gang, ann tou rete nan gang nan. Pandan n ap pale de gang, gen de pwopozisyon ki fèt. Genyen, m kwè se Clarens Renois ki fè yon pwopozisyon, ki mande pou sektè prive a ede lapolis la genyen kèk elikoptè, jile pa bal, minisyon pou yo kapab goumen kont bandi yo. Genyen ansyen senatè. Premye kesyon pou poze, kot zam yo sòti? Ayiti pa fè zam. Nou tout konnen yo sòti Etazini. Etazini l sòti. Men yo pa tonbe nan bon men. Non, non, ki afè tonbe nan bon men? M ap pran egzanp avè w. An 1908, an 1908, wè depi kilè m di w? Sa fè 115 an. Anténor Firmin, l'un des plus grands intellectuels ke peyi a bay, pwogresis, nèg onèt, debake Gonayiv pou l fè lit ame kont Nwa Alexis pou l pran pouvwa a. L ap tann yon kagezon zam k ap sot Nouyòk. Ameriken bloke l paske yo pa t vle Anténor Firmin prezidan. Alò, 1908, Ameriken te ka bloke zam, alò se an 2020 l pa kapab? Non, non, sa. Epi pandan se tan, li mete anbago zam sou lame Dayiti e sou lapolis, epi li inonde peyi a avèk zam pou gang, epi tout moun ap mande m kiyès ki fè gang, avèk konplisite ki moun? Ayiti pa menm ka fè alimèt byen menm kounye a. Alò kounye a pou l ap fè Galil, pou l ap fè T65, pou l ap fè Kalachnikov. Non, sa nou tout nou konvenki ke zam yo, nou konn kote yo sòti. Tout moun konnen kote yo sòti. Wi, men li pa sòti konsa. Paske m si ke si w t ap fè yon geriya de goch an Ayiti, ou pa t ap jwenn yon klou ki vin jwenn, ki sòti Etazini, ki vin ede w. Yo t ap arete w lontan. Menm jan sa te fèt sou Divalye. Depi te gen yon jenn gason, yon jenn fanm te antre an Ayiti pou fè geriya de goch kont Divalye, Ameriken gentan fè arete w lontan. A tout zam ki nan men w nan. Men kisa k diferan? Yo te ka fè l an 1960. Men kisa k chanje jodi a? Paske se yo k ap fè l. Pa gen anyen ankò non. Pa gen anyen ankò. E tout moun konn sa an Ayiti. Tout moun konnen wi kiyès ki distribye zam nan katye popilè. Yo wè yo wi, tout moun konn sa. Bon, men epi se Kanada y ap rele vin ede nou. Ipokrizi, mon ami. Yo jije ke mango a poko fin mi. Pou yo keyi l lè pou yo keyi l la, jan pou yo keyi l la.